Ayisyen, Luis Abinader fè Ayiti yon gwo mal. Paske jodi an, li pa posib menm jan an pou yo rantre an Repiblik Dominikèn al achte pwodui dominiken pou vin vann sou mache ayisyen an. Men pou anpil lòt Ayisyen tou, Luis Abinader, prezidan dominiken an, desizyon l te pran nan jou ki sot pase yo pou l koupe tout relasyon avèk Ayiti, se pi gwo byen l te ka fè Ayiti, se pi gwo byen l te ka fè pèp ayisyen an. Gen byen lontan n ap chèche yon bagay. Gen byen lontan n ap bouske sa n rele revèy de konsyans lan. Anpil politisyen preche sou li, yo pale sou li, fè reyinyon sou li, sa pa mache. Men ak desizyon Abinader te pran an, Ayisyen tout kote, Ayisyen nan 10 depatman peyi an tankou nan dyaspora a, deside mete tèt yo ansanm pou mouvman kanal lan. Mouvman kanal lan, se pa yon senp mouvman. Mouvman kanal lan, jounen jodi an, li pèmèt ak chak grenn Ayisyen, li pèmèt ak Ayisyen ki nan dyaspora a pou yo wè nesesite pou yo batay pou peyi yo. Ebyen konpatriyòt ayisyen frè sè m yo, ak mouvman kanal sa a, genyen 19 gwo antrepriz entènasyonal ki gen je yo fikse sou depatman Nòdès lan. Se kounye a Abinader nan pwoblèm. Gentan gen tè ki disponib, gentan gen tè, gen zòn pou yo fè pò, gentan genyen lajan ki disponib, ki sa k rete yo? M pral ba ou tout detay yo nan emisyon an jodi an. Bòn nouvèl anpil moun t ap tann, se desizyon ke otorite lokal nan Wanament yo te sipoze pran. Ebyen nan moman n ap pale a la, Pit kou mawon, zannana kou pengwen, moun nan Nòdès, yo kanpe pou yo bat bravo apre yon gwo dispozisyon ki pran la a atravè minisipalite an. Kisa desizyon an ye, ki enpak li genyen, ou pral jwenn tout detay yo nan bon ti mamit, puiske nan moman n ap pale a la, enfòmasyon sa yo ki rive lakay vwazen an, yo fè tèt Abinader cho. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou m avèk ou pou m pote emisyon paw lan pou ou, mon éditorial avec Yanick. Si w fenk tonbe sou chanèl lan, pa ezite abòne, aktive ti klòch de notifikasyon an pou ka rete konekte avèk nou e konsa ou p ap rate okenn nan videyo n ap genyen pou n poste yo. 16 000 anplwa dirèk an danje. Ak 80 000 anplwa endirèk ki konsène avèk gwo kokenn chenn inisyativ ki pran pa bò kote Oasis Village International Free Zone, ki li menm li se yon zòn franch, kote ke genyen 19 antrepriz entènasyonal ki yo menm pare pou depanse plis ke 5,7 milya de dola ameriken nan depatman Nòdès. Lè nouvèl sa tonbe, lè enfòmasyon rive jwenn nou, nou pataje l. Genyen zanmi k ap poze tèt yo kesyon pou yo konnen vyabilite yon pwojè sila. Paske yo di Ayiti se yon peyi nan moman la ki gen enstabilite politik. Ayiti gen pwoblèm sekirite. Ayiti tout jounen w tande gon lòbèy k ap pete ladan l. Gen zanmi ki pa kwè ke yon pwojè ki gen yon si grand anvègi, w ap pale de 5,7 milya de dola ameriken, w ap pale de 19 antrepriz entènasyonal ki espesyalize nan teknoloji, ki espesyalize nan grand teknoloji, ki genyen divès kapasite pou yo vini nan sektè bankè lan, vin travay, vin kreye travay, èske reyèlman yon pwojè konsa li ka vin enplante an Ayiti? Ebyen, m ap di nou, genyen Jean Palerme Mathurin. Mesye Jean Palerme Mathurin, ki li menm fè pati de yon antrepriz, de yon estrikti e nan sosyete sivil lan, e ki yo menm ap fè yon travay la darachpye, ki ap batay avèk gouvènman Ariel Henry an pou pèmèt ke pwojè a reyalize, poto mitan kanpe pou 19 antrepriz entènasyonal sa yo rive an Ayiti. Men atravè yon estrikti yo genyen ki rele ADIESA, ki benefisye de leadership zòn franch lan lè y ap genyen pou yo vin enplante l ann Ayiti, nou pral genyen pou nou poze kèk ti kesyon e atravè entèvansyon Mesye Jean Palerme Mathurin nan emisyon Le Point, ou pral genyen plis detay. Tout bagay yo devan zye w pou w wè ki sa ki pral fèt, ki nivo travay lan pral ye. De zòn sa ki plis sanble yon dezè e a yon. Nou nan fwontyè ayisyano-dominikèn e nan Baie de Manceny, nan anbouchure rivyè Masak e ki separe Repiblik Dayiti de la Repiblik Dominikèn. Nou wè lòt bò a, jodi a n ap gade la, kote gen pò sa k ap konstwi, gen yon bèl vilaj ki lòt bò a, se an tèritwa dominiken. E lè nou gade sou bò ki pi pre nou la, kote nou ye la, se Repiblik Dayiti. Se sa nou gen la a jodi a. Se de twa pye bwa zewofitik, sa vle di de bayahonn e kèlke kaktis, epi men pa gen gran choz. E se la, nan zòn sa a, ke nou sible, ke nou pral enstale le port spesyal, pati nan pò spesyal k ap dedye a la zòn franch, Oasis Village International Free Zone. M ta renmen ke nou gade imaj sa a nan tèt nou. De dat jodi a, men ki jan l ye. Gade l byen pou nou wè. Jodi a pa gen pesonn, kèlkeswa otorite a, pa gen youn ki gen pye yo atè la. Kèlkeswa moun rich ki gen nan peyi a, pa gen youn ki gen pye yo atè la. Kèlkeswa tout gwo vale voye monte ki gen la yo, pa gen youn ou tande vwa yo la. E m pa kwè gen youn ki janm pran libète de montre sa nan sa l ye la a jodi a. Nou menm n ap prepare, nou diskite deja, nou debat avèk yon gwoup daktè, gwoup daktè sa a yo, yo menm, nou pral mete 621 milyon dola pou nou kreye zòn franch sa a. E se jis yon debi ke l ap ye. Gade byen pou n wè kisa sa ap soufri la a jodi a. Se ti kouvèti natirèl la, bagay la tèlman rèd pou anpil moun bò isi a, se ti kouvèti natirèl la ke y ap koupe pou y al fè chabon oubyen pou yo vann bwa. Se sa ki gen la kòm tout aktivite. Donk, nou ap travay, n ap relve tout done e nou pral fè l sistematikman, de fason aske nou ap mande ke nou jwenn la volonte, lakò e lakonpayman du gouvernement de la République d'Haïti pou pèmèt ke nou pase de zòn sa a ki plis sanble yon dezè e a yon paradi. Oasis Village, non an vle di sa sa vle di. Yon oasis se yon pwen dlo ki parèt nan yon dezè. Donk zòn franch sa a, nou pral mete l nan tè sèch, nan wòch isit la la a, e n ap transfòme oasis, n ap transfòme zòn dezètik ki parèt kaziman abandone, ki pa gen okenn prezans otorite, okenn eta k ap fè anyen sou li. Pa gen pesonn ki poze nou yon kesyon lè n ap rive la a. Donk nou espere ke trè byento, depi gouvènman ayisyen ban nou otorizasyon pou nou kòmanse, demach yo antreprann deja, demach yo ap mache trè byen. Nou espere ke y ap otorize nou mete pye nou atè e milye danplwa k pral rezilte de sa a yo, nou ta renmen ke se wè yo wè yo lè n ap fè l, mete l an èv. Olye ke nou al anonse, ap di nou pral fè si, sa e la. Non, nou pral aji. N ap mete lè kondisyon ki pou pèmèt ke nou aji de fason kolaborativ e patisipativ, tout sa k ka valorize yon moun, yon antreprenè, yon sitwayen nan kominote nòdès peyi a e nan rejyon nò peyi a an patikilye, ki ka sèvi pou avanse avèk pwojè sa a, n ap mete l an valè. Menm jan an, nou ka ramne tout enterese etranje ki ka apò yo ka pèmèt ke fè pale Dayiti dan de meyè tèm, pale Dayiti kòm yon tè dopòtinite, pale Dayiti kòm yon tè kote ke moun ka viv byen, enben, nou ka mennen l la pou yo. La, nou gen dlo lanmè a, nou gen sòl la. Dlo dous la, nou ka prepare l pou nou mennen l, rann li disponib. Menm jan an, komès mondyal la ap pase. Mezanmi, amwens ke 100 000 maren Frè m, gade la pou w wè. Wè a mwen de 100 000 maren la a, ou gen tout komès k ap pase, k ap sòti nan le canal de Panama, ki prale an Ewòp oubyen k ap monte tou dwa anfas ou a la vè la côte est des États-Unis et du Canada. Tout komès sa yo ap pase devan nou la. Gen de bagay m pa bezwen di nou tout swit, paske moman an, gon moman k pral rive, m ap retounen ankò pou m vin montre w dans la réalité, nan kantite komès sa yo k ap pase o bò de nou la, ki kantite nou ka pèmèt ki make yon arè an Ayiti. E lè sa a, se Ayisyen k ap benefisye travay la, se kès Leta a k ap resevwa plis dola ameriken oubyen plis lajan BRICS, paske peyi, lemonn ap chanje. Nou pa ko konnen kiyès lajan k ap peye, men depi yo rantre nan lanmè a, Leta ap jwenn lajan k ap rantre nan kès li. Michelle Production. Nou genlè bliye vre Ayiti se pou nou ye mesye m yo.